Coucou tout moun mwen yo, depi nou wè vizaj sa, nou wè kiyès ki la ansanm avèk nou. Jodi ankò nou la nan yon nouvo videyo. Jodi a mwen vin, mwen tounen avèk yon lòt coiffure e pou nou. M kapab di se yon coiffure protectrice, ok, ke mwen te vle fè nan tèt demwazèl lan. Epi mwen tou fè yon modèl ladan li, ok. Jan nou ka remake a, jan mwen te trase devan, mwen pral fè cheve an de bò, men mwen retire yon très sou kote a, pou mwen te ka ba li plis sans. Jan nou ka remake a, mwen ap trese, mwen ap trese très sou kote a, ok. Mwen te vle fè li an fòm ti kouri, men li pa soti, mwen pa t pran li trè, trè, trè byen pou li soti konsa, men li soti tankou yon très nòmal ki pa deranje nou. Nou ka remake jan m ap trese cheve a byen trankil la, ok. Jodi a ma copine nan aparèy li, li pi poze ke lè li avèk jwèt nan men li, ok. Nou ka remake jan mwen trese li a, jan mwen trase li a, m ap fè tras la pi dwat. Epi pou mwen ka kòmanse ti kouri ke mwen pral fè a, ok. Byen ke mwen pral kite yon pati anba, men mwen p ap menm trase l menm, m ap kanpe ti kouri a nan wout. Epi pou mwen ka fè sa mwen te vle, sa mwen pral fè dèyè a, pou mwen ka ramase li epi fè li parèt avèk plis sans. An nou swiv pou nou wè kijan mwen t ap fè coiffure la nan tèt ma copine, kòman li trè senp epi li trè bèl tou, ok. An nou swiv. La nou ka remake jan mwen ap bwose cheve an, ok. Mwen ap bwose cheve an, epi pou mwen ka al kòmanse ti kouri a nan cheve an, paske mwen pa t ap met anyen, se sèlman idrate mwen idrate cheve an jodi an, epi mwen mete lwil nan cheve a, paske mwen renmen lè mwen fin idrate l, m pa renmen kite l avèk dlo a sèlman, mwen renmen mete lwil nan cheve an pou cheve a pa rete twò sèk. Ok, paske si cheve li fè 2 jou san l pa gen lwil, l ap sèk anpil, anpil. Kidonk mwen oblije idrate l epi tou mete lwil nan cheve an. Demen ankò, nan demen ankò, m sipoze mete lwil ankò. Paske cheve a te gen dlo. Se konsa cheve li ye, cheve li pa ka rete avèk dlo a san li pa genyen yon lwil oubyen yon pomad ladan li. Nou ka remake jan m ap trese ti kouri a. Ok. Pou mwen al fè li al dèyè, mwen te gen entansyon fè li ale dwat, men lè m rive nan wout, m di, an an, ban mwen kite li nan limit sa, epi anba mwen a mete yon barèt ladan li, pou li ka parèt pli bèl, ok, pou li ka fè plis sans, paske se yon sèl bò mwen ap fè, mwen fè très la, mwen pa fè très la de bò, e lòt bò a, mwen pa fè anyen ladan li, epi mwen te fè ti kouri a rive nan bout wout, m pa t pran li ale nèt. Mwen remake cheve yo vrèman bout mwa sa a, mwen pa konn sa k pase, mwen pa konn ki chanjman m fè ki deranje cheve a, men cheve a gen yon gwo chanjman ki fèt ladan li. Men n ap chache konn ki koz epi pou nou rezoud pwoblèm nan, ok? Pou nou rezoud pwoblèm nan, sa ki pase nan cheve a, ok? An nou swiv kijan nou t ap penyen, kijan mwen t ap fè kwafi la, jan mwen te di nou an, mwen rive li nan bout wout, mwen kite rès cheve anba, mwen pral ramase li, apre sa pou mwen ka al fè lòt ti kouri a. La nou pral kontinye pou lòt bò a, ok. Nou pral kontinye pou lòt bò a. La nou ka remake cheve a, sa se dezyèm fwa apre m te fin lave cheve li. Cheve a parèt yon ti jan pa obeyisan, ok. Men sa pa anpeche nou demele, byen demele pou nou idrate. Apre sa, nou mete lwil nan cheve a. E n ap byen idrate cheve a. Apre sa pou nou mete lwil nan tout mitan cheve an, pou nou pa kite cheve an, jan mwen te di nou an, san lwil lè nou fin mete dlo a nan cheve a. Paske li pa fin twò bon lè w idrate cheve w, apre sa ou kite l san anyen ladan li. Ok. La a, n ap mete lwil. Sa se lwil nou fè nou menm, pèsonèl. Sa se lwil ke nou fè. Se pa lwil ke nou achte, se nou ki fè lwil nou. Se nou ki konn sa nou mete nan lwil nou. Nou kontinye ap mete lwil, n ap kontinye mete lwil pou tout cheve a ka jwenn, sitou po tèt la, fò po tèt la jwenn bon lwil, ok. Sa ka rive, si cheve, kò cheve a jwenn, po tèt la pa jwenn, se kòmsi se kòve nou fè, ok, paske si m penyen l pou yon jou, cheve a rete yon jou, 2 jou trese, anba po tèt li ap gentan parèt tou blanch, se sa k fè nou dwe idrate po tèt li byen. La nou ka remake m ap bwose avan mwen al fè ti kouri a, ok. Paske ou konnen cheve krepi, lè ou mete dlo nan cheve krepi, kòman li ye, li rantre, ok. E se sa ki pase lè ou fin idrate cheve a konsa. Cheve a parèt bout, cheve a parèt rantre lè ou fin flite dlo a ladan l. Men sa p ap anpeche nou penyen, paske se cheve nou li ye, nou abitye ansanm avèk cheve nou. E n ap penyen cheve nou trè trè byen. La m ap fè ti kouri a desann, m ap pran li anlè, epi m ap fè li desann, m ap rive li nan menm limit ansanm avèk premye ti kouri ke mwen te fè a. Se nan limit sa mwen ap rive li. Epi dèyè a pou mwen ka al ranmase li ansanm avèk yon boujouli epi mete ne nan cheve a pou kwafi lan ka parèt pi byen jan nou te wè kwafi lan nan kòmansman videyo a, ok. Jan nou wè l parèt trè senp e trè bèl, ok. Ki fè demwazèl la parèt avèk, sanble yon gran dam, yon vrè demwazèl lè cheve a penyen konsa. An nou swiv pou nou wè kijan kwafi lan ye e kijan kwafi lan ap fini. Pa bliye lè videyo m nan pase devan w, kite yon like pou nou, ok. J'aime videyo a, epi kite yon kòmantè pou nou, pataje videyo a, ok. E lè ou kite yon kòmantè pou nou, sa fè nou plezi. Lè w pataje videyo a, sa fè nou ankò plis plezi, ok. Epi nou menm, n ap pwofite, n ap fè efò pou nou pote yon videyo pou ou. Nou p ap di chak jou, men n ap fè tout sa nou kapab pou nou pote yon videyo pou ou pi souvan. Ou menm, sèl sa w gen pou fè pou nou, se j'aime videyo a, lè w fin gade videyo a, paske nou gen anpil moun ki gade videyo yo, men ki pa j'aime videyo a yo, ok. J'aime videyo yo, sa ap fè nou plezi. Pataje yo, abòne a chanèl la, e lè w pataje videyo a, yon lòt moun abòne a chanèl la. Nan konsa, ou ede nou pwogrese, ou ankouraje nou tou pou nou pote yon videyo pou ou pi souvan. Ya nou ka wè jan mwen fè dèyè a, se konsa mwen fè dèyè a, epi devan m fè l ti kouke konsa. Byen senp, byen bèl, ok. Se te konsa mwen te deside fè yon kwafi pwotektris nan tèt demwazèl la. La lè mwen fin ramase li, mwen bwose li. Poukisa? Paske cheve a plim, mwen oblije bwose li paske mwen pa t ap plede mete jèl nan cheve a, ok. Paske si m ap mete jèl konsa, fòk m lave cheve a souvan, ok. La, mwen te bwose li. Apre sa, mwen pral itilize yon ti jèl ki pou timoun menm. Ti jèl sa, se pou timoun menm li ye. Pou m te ka jis eseye fè devan kouche, men li pa kouche l efektivman jan lòt la yo, jan lòt la yo konn kouche l la, sa pa kouche l efektivman. Men kanmenm, li fè yon travay kanmenm, ok? Li fè yon travay. Sa se konsa m te fè kwafi la, nou wè pa dèyè a, jan l parèt separe. Epi ki jan devan ye, trè senp, trè bèl.